Hey guys, kòman nou ye, kòman nou ye, se Billy Wow, se toujou yon plezi pou nou rantre lakay ou avèk pi bon e pi bèl kontni chak jou, chak jou kap pase. So m kontan anpil pou nou la ansanm. Jodi a nou gen yon bèl sijè, yon sijè ki enteresan, ki se 5 rezon ki koz ke ebyen atis lokal nou yo, yo pa ka pèse nan entènasyonal la. Nou pral dekripte tout bagay sa yo ansanm, nou pral fouye zo nan kalalou, nou pral chèche, nou pral etidye byen pou nou wè ki rezon ki koz ke atis nou yo, kwak yo gen anpil talan, kwak yo ta renmen sa, men anpil nan yo ki eseye yo echwe malerezman nan entegre mache mizikal entènasyonal la. N ap pran yon kout poz, n ap tounen kounye a pou devlopman videyo a. Billy Wow. Billy Wow. Billy Wow. Billy Wow. Back. Bonjou bonswa tout moun, Billy Wow nan kay la, se toujou yon plezi, se ap toujou yon plezi pou nou ansanm avèk ou, pou nou pataje lide ki gen rapò avèk mizik, pou nou pale de mizik, pou nou pale de atis lakay, atis lokal, etsetera, etsetera, era, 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 era. Ok. Guys, pou ki rezon anpil nan atis nou yo, yo vle entegre mache entènasyonal la, yo eseye entegre mache entènasyonal la, men yo pa ka rive entegre l. Nou pral wè kèk nan baryè yo. M panse lis la li pa egzostiv, sa vle di ka gen lòt bagay ki ajoute. Men sa yo, yo vrèman de bagay kle ki konn anpeche atis nou yo yo rive pi lwen. Premye bagay m panse ki anpeche nou anpil fwa se baryè lang lan. Menm si li pa ta obligatwa pou pale lòt lang yo, lang komèsyal yo, men omwen fòk ou ta ka travay pou chante ladan yo. Nan pwen sa a, gen anpil nan atis nou yo ki fè anpil efò. Yo rive konpoze mizik an anglè, yo chante mizik an anglè. M ap gade yon pakèt nan atis nou yo fè sa a la. M di, Roody Roodboy fè l, Bedjine fè l, Rutshelle fè l, yon pakèt, yon pakèt atis nan HMI la fè sa. Men malerezman, ki sa k pase? Yo pa vrèman ka entegre mache entènasyonal la pou yo fè bon hit reyèlman. Èske se talan yo manke? Non, m pa kwè ke se talan yo manke. So, premye bagay la m te di l se baryè lang lan. Dezyèm bagay la se ego atis yo ki rann ke yo pa ka pèse nan milye entènasyonal la. Sa m ap di a ka difisil pou ou si w pa nan milye mizik pou konprann li. Men atis k ap gade videyo a la yo, y ap konprann sa m ap di a byen. Lè w te gentan gen yon nivo, ou gen yon ansanm de moun ki konnen w, gen bagay ou jennen pou fè yo. Ou jennen pou fè yo, men se bagay sa yo k ap bon pou karyè w, pou avni w. Donk, atis yo bezwen mete ego yo de kote, epi goumen, lite pou yo kapab entegre mache entènasyonal la. Twazyèm bagay ki se yon baryè, ki se yon blokaj pou atis nou yo ki fè yo pa vrèman ka entegre mache entènasyonal la, ebyen se mank konsistans. Wi, yo manke konsistan. Menm jan lè w te ap entegre HMI la, ou t ap frape, ou frape, ou lage yon premye li pa bon, yon dezyèm li pa bon, yon twazyèm li pa bon, yon katriyèm li pa bon, yon senkyèm li pa bon, jis m pa konnen sou konbyen ou vin bon an, enben yo pa gen konsistans sa a nan mache entènasyonal la tou. Sa raple m, m ap raple m de yon nèg tankou Roody Roodboy ki te eseye fè yon mizik an anglè e te gen yon pakèt, te gen yon pakèt kritik, ou konnen sektè pa nou an se yon sektè ki renmen kritike moun anpil. Men depi aprè lè sa tou m pa tande ankenn mizik kòmsi ki fèt nan lòt lang ke Roody Roodboy fè nan lòt lang pou eseye konkeri mache entènasyonal la. Donk nou bezwen plis konsistan, atis nou yo bezwen plis konsistan pou yo kapab entegre mache entènasyonal la. Si yo vle entegre mache entènasyonal la tout bon vre, yo bezwen pwodui plis pou li. Paske se pa premye kou a. Ok, premye kou a ka bon, pa chans oubyen ann di pa yon bon enspirasyon ke moun nan jwenn, men li pa sifi, yon sèl kou, de kou, twa kou pa sifi. Ou sipoze kontinye, kontinye, kontinye ap pwodui pou ou ka jwenn plas ou sou mache entènasyonal la. Paske gon bagay ki senp, ki si. Yn fwa ke sa w ap fè a li bon, l ap rive yon lè, y ap wè l kanmenm. Ap gon moun ki wè l kanmenm, ki di sa merite valorize, sa merite pou rès mond lan wè l. Katriyèm gwo baryè nou, gwo baryè atis nou yo ki fè yo pa ka pèse mache entènasyonal la se koneksyon. Menm jan avèk ti etchenmay nou an. Ebyen mache entènasyonal la tou, li gen moun ki kontwole l, ki gen gwo anpriz oubyen ki gen gwo a ganye nan mache sa yo. Menm jan sa ye tout kote, mache entènasyonal la, mache mizik entènasyonal la, li, m p ap di l gen mèt non, men li gen yon ansanm de moun ladan l ki genyen, li gen yon ansanm de sektè ladan l, li gen yon ansanm de moun ladan l ki vrèman gen kontwòl li. Sa vle di gen yon nivo pou rive, fòk ou pase pa moun sa yo. Donk an nou wè ou menm ki pa gen ankenn koneksyon, ki pa konn ankenn moun, ou gon manadjè ki pa konn ankenn moun nan entènasyonal la, ki pa gen ankenn plòg jan yo di a, donk li vrèman vrèman difisil pou jwenn yon atis ki vrèman gentan gen non fit avè w, li vrèman difisil pou jwenn de medya entènasyonal pase pwodui w lan. Li vrèman difisil pou jwenn entèvyou nan yon seri de gran medya paske yo pa konnen w. Pou ki rezon yo pral pou ki rezon yo pral envite w nan emisyon tou? Dayè yo pa konnen w, kisa w ye. Donk pwoblèm koneksyon an se yon gwo pwoblèm, yon pwoblèm ki grav. Mwen panse ke tou, nou pa sèlman bezwen atis ki pou avanse, ki pou ale lwen nan mache entènasyonal la, men nou bezwen tou de envestisè, nou bezwen tou de manadjè ki konn sa y ap fè, nou bezwen tou de pwomotè ki konn sa y ap fè tou, ki ka genyen menm objektif ke atis yo genyen ki se pèse entènasyonal la, pèse mache entènasyonal la pou yo gen aksè a yon pi gran piblik e fè pi gran enpak toujou. Senkyèm gwo baryè mwen panse, mwen kwè ke atis nou yo genyen ki fè ke yo pa ka vrèman rive pèse nan entènasyonal la, se kilti konsomasyon mizikal yo. Pran san w, pran tan w pou konprann sa m ap di a. Senkyèm gwo pwoblèm ki fè atis nou yo pa ka pèse mache entènasyonal la se kilti konsomasyon mizikal yo. Kisa l ye? Sa m vle di pa la? Pa kilti, kisa w antann pa kilti? Lè w di kilti, se sa w kiltive, se sa ou abitye fè ki vin rete lakay ou. Gon fraz m renmen anpil lè m ap pale de kilti, yo di la culture c'est tout ce qui reste après avoir tout oublié. Donk, kilti mizikal yon moun, sa vle di se ki mizik moun sa a abitye konsome, abitye tande. Atis nou yo, si yo bezwen pwodui yon seri de mizik ki entènasyonal, ki nan ritm entènasyonal, ki plis mache yo, yo bezwen tande anpil lòt moun ki fè siksè deja nan sans sa. Paske ou mèt kwè m, sa w tande a e li k rete. Sa w ap tande tout tan e li k rete nan may ou, e lè w pral pwodui yon bagay, l ap gen gwo enfliyans sou sa ke ou menm ou pral pwodui a. Kidonk li enpòtan pou atis nou yo, si yo vle pèse a entènasyonal la, pou yo kòmanse tande lòt bagay tou. Se pa sèlman rete tande, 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 tande menm stil mizikal pa nou yo ke yo gentan konnen e metrize deja, men yo bezwen al tande lòt gran atis entènasyonal ki fè hit, ki vrèman fè mega hit, ki vrèman rekoni de partou pou yo kapab gon kilti de konsomasyon mizikal ki etann ni vrèman trè laj, epi konsa pou sa kapab vin rete nan yo menm, e yo menm lè y ap pwodui pou yo ka alèz pou yo pwodui de mizik ki vrèman diy de mache entènasyonal la. Sonje, pataje, kòmante, abone, like. Se tout bagay sa yo k ap voye chanèl ou renmen anpil la monte. Mwen rele Billy Wow, se yon plezi pou mwen pou m toujou pote bèl videyo sa yo, bon kontni sa yo, ou pap jwenn yo lòt kote ke isit la. Se te yon plezi pou m te avè w, m kontan, mwen renmen w anpil. Rete branche, n ap tounen byento a yon lòt videyo. Wow! Wow! Wow!